Jodi a, Fondation du Ciel nan Lak Pelig, nan komin Laskawobas, kote l vin gade kokenn chenn travay ACDLP, youn nan òganizasyon ganyan dezyèm edisyon kanpay Konbit pou Chanjman an, reyalize. Sa w ap gade la a, se pwason manm òganizasyon an itilize bon jan teknik pou l mete yo nan kaj, fè elevasyon epi vann yo lè yo pare. ACDLP se yon òganizasyon ki egziste depi 2005. E se la premyè fwa ke nou jwenn yon finansman pou nou fè yon pwojè elvaj pwason nan lak Pelig la konsa. La se eklozri ACDLP. Nou mete mal ak femèl nan gwo basen sa yo, epi pou nou jwenn alevin ti piti pou nou kapab kontinye fè elvaj la. E avèk ti basen lavi sa, apre yon mwa, yo gen kapasite, y ap ka rete nan kaj yo, epi nou transpòte yo, n al mete yo nan kaj ou sot wè nan lak Pelig la. Gras ak finansman sa a, nou rive konstwi 8 kaj sa yo w ap gade la, ki gen yo chak ladan yo 1200 pwason k ap grandi, k ap devlope la. Donk, avèk finansman sa a tou, nou jwenn posibilite pou nou achte manje. Avèk benefis nou pral tire nan vant la, n ap itilize l pou nou peye pwofesè ki nan rezo lekòl ACDLP a, ki gen 8 lekòl ladan. Mwen se direktè lekòl kominotè Melvin Silguerre depi an 1998. Avan, li t ap fonksyone sou yon anga, jistavan ke nou te jwenn yon patenarya antre Fondasyon Digicel avèk Zanmi Lasante ki te konstwi lekòl la pou nou. Avan, nou, kòman nou te konn peye pwofesè yo? Se aprè de twa mwa nou fè yon resèt epi nou ba yo pwofesè yo yon monnen ki pa t yon salè fiks. Men avèk pwojè a, mwen kwè ke kounye a, n ap kapab mansyèlman ba yo yon bagay k ap plizoumwen ke sa yo te konn jwenn oparavan. Fondasyon Digicel trè kontan chak fwa ke li gade rezilta finansman ke li bay òganizasyon yo toupatou nan peyi a.